jodi a, remèd natirèl 100% pote yon pi bon mwayen pou ou pou kapab pèdi pwa. Ou menm k ap goumen avèk yon pwa chak fwa ou eseye fè yon dayèt men l pa janm ka mache paske li difisil pou pèdi pwa, ebyen jodi a, avèk sèlman 2 engredyan sa yo ki p ap koute w anpil lajan, w ap kapab pèdi pwa byen rapid. Si w nouvo sou paj sa, se remèd natirèl 100%, nou pote tretman pou po, cheve, kist, kansè, fibwom. Ebyen nan videyo sa, n ap montre w yon bagay ki byen fasil pou fè. Deja yon gran mèsi avèk tout nouvo abòne yo e menm ki te la deja tou, nou di w mèsi. Pa bliye si w pa t poko abòne, abòne sou paj la, peze ti klòch la pou kapab jwenn tout notifikasyon lè ke remèd natirèl 100% poste sou paj la. Ok. Si w pa t konnen, menm jan ke ou kapab fè tretman avèk vinèg de sid sa ki se apple cider vinegar, ou kapab fè tretman avèk li tou pou w kapab pèdi pwa. Ok, sa mwen ap itilize a, se youn ki òganik. Mwen t achte l dirèkteman pou nou menm, pou m te kapab fè tout tretman natirèl ke mwen t ap pote pou nou. Nou gentan konnen remèd natirèl 100% renmen remèd natirèl. Se poutèt sa jodi a, n ap montre w yon ti bagay byen rapid, byen fasil, ou p ap pèdi tan avèk li, men k ap ba w bon jan solisyon. Sa w ap gen bezwen, ou bezwen yon mwayèn kiyè konsa. Epi la, nou gen yon vè dlo, epi nou gen apple cider vinegar. Ok, mwen te achte sa nan Walmart, men se si ke nan tout sipèmache yo, sipèmakèt yo, w ap kapab jwenn sa. Ok, sa se òganik lan pou fè, pou trete pou po, epi pou anndan tou. Ok, sa w fè avèk li, ou bezwen yon kiyè, epi n ap mete yon kiyè nan dlo nou an. Ou pral sezi wè mirak apple cider vinegar sa avèk dlo sa pral fè. Pa vinèg blan, men se vinèg de pòm sa, ok? Nou melanje li ansanm avèk li. Epi la, sa w pral fè pou mwen, w ap pran sa chak maten avan menm ke ou manje. Ase souvan lè mwen menm m bezwen pèdi pwa rapid, mwen fè li, mwen souvan jwenn solisyon avèk li. Rezilta yo toujou parèt nan 3 a 4, nan 3 a 4 jou. M kòmanse jwenn rezilta avèk li paske li mache byen rapid. Ou pran sa chak maten avan menm ke w manje. Lè w bezwen pèdi pwa tou, guys, gen ti bagay fò w fè tou. Ou evite yon seri de bagay diri, yon seri de bagay ki ka ede w pran pwa rapid, ok? Nou evite yo spaghetti pou n kapab wè rezilta sa ke n ap chèche an. Sa se pou ede moun pèdi pwa, w ap pran li chak jou konsa jiskaske w rive nan nivo ke w bezwen desann nan. Paske nan pou sa, m p ap ka ban nou egzakteman konbyen jou paske chak moun li pa mache pou li menm jan. Tankou pou mwen menm, depi pou 3 jou, 4 jou, mwen gentan jwenn sa ke m ap chèche a, m gentan kòmanse pèdi 5 a 7 liv. Detan pou yon semèn, 7 jou, mwen gentan pèdi kenpòt 10 liv. Ok? Sa se mwen menm. Men gen moun tou, si w pa fè rejim, ou pa kontwole sa w ap manje, l ap pran w plis tan pou kapab pèdi pwa. Ok? Se te remèd natirèl 100%. Mèsi paske w te pran tan w gade videyo sa. Pa bliye bay videyo sa yon like. Abòne avèk paj la si w pa t poko fè sa. Ebyen, n ap wè pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo. Bye! Se te sa ke m te gen pou nou jodi a.